Batay nan mitan plizyè gang nan komin Site Solèy lan la pran yon lòt dimansyon, kote ke ekip Mikanò avèk ekip Bendji an, mesye yo pa deside bay vag, kote gen kout bal ki pa sispann chante ant nèg Belekou avèk nèg Waf Jeremi, nèg Mikanò. Pandan wikenn ayè dimanch lan Désir Sévère, Claude Roudier Véard e zanmi entènot nou yo, n aprann ke ekip Izo Seksyon Goud lan, nèg yo genlè t al pote ranfò bay Bendji nan Belekou. Ebyen, sa te fini trè mal genlè. Sanble la gen plizyè zèfèyis ekip Izo ki t al bay ranfò avèk chèf gang Bendji nan Belekou. Nèg yo genlè ale yo pa tounen. Men sa pa anpeche tou Désir, ben kou bal kontinye ap chante e gen plizyè moun ki nan paraj Belekou e nan zòn e ki avwazine Waf Jeremi Belekou. Anpil nan moun sa yo gen pran bal ki blese paske sitiyasyon an trè konplike depi lè ke n konnen batay sa deklannche depi aprè match Brezil Ekòs nan ke ekip Bendji a te pran yon ekip bann moun an otaj pou Mikanò. Se vre ke gen videyo ki te montre ke Bendji libere moun yo, men jiskaprezan, genlè gen enfòmasyon ki fè kwè ke se pa tout moun yo ke Bendji libere. A byen di, nou pa ka verifye sa, men deba fèt sou sa. Men ayè dimanch lan, e pandan wikenn nan, bagay la kontinye magonmen antre plizyè gwoup ame sa yo, e sanble tout ka maten jounen lendi an la tou Désir, Men batay la sanble kontinye paske gen anpil kout bal k ap chante. Nou aprann tou nan Taba genyen mesye GSF yo ki genlè al dekouvri yon kach kach limen sere limen kote ke gen ekip bann endividi mal entansyone ki ta prepare oubyen ki deja gen yon ansanm de boutèy koktèl moloktòv men pou yo kapab sere nan ansanm de espas pou yo lanse sou cha blende yo lè y ap pase vin atake yo. Men sanble la Mesye dam GSF yo, avèk sipò Lapolis Nasyonal Dayiti, yo dekouvri kach kach liben sa a, yo sezi ansanm e boutèy koktèl moloktòv sa yo, e yo arete plizyè moun, daprè sa yo fè konnen. Men Désir, gon lòt videyo ki viral, ou konn sa fè mwen, mwen m ap pale de li, alò m pa pral fè kòmantè sou li la byen di, m pa pral fè kòmantè sou li, men mwen jis ap pale, ap bay li kòm, bon, li pa enfòmasyon non, m pa konn kòman m ta rele l, men m pa konn kòman m ta rele l, men kanmenm, m oblije pale de li, men m p ap fè kòmantè sou li paske, e m bay sa m pral di de li, onètman m bay sa m pral di de li. Se konsènan yon demwazèl, yon jèn dam, se di l konsa, e byen anfòm, byen anfòm mesye, bèl grenn fanm devan pè Letènèl, e m pa konn si se baz, kiyès nan baz yo, baz Jeff oubyen baz ki, m pa konn kiyès nan baz yo non mesye, nan ede m, e kote ke, e m p ap ba w manti, l ap manje anpil kout baton bizbòl anba men gang, paske l genlè, li se madanm yon jeneral oubyen madanm yon chèf, l al kouche avèk yon ti sòlda, daprè sa ke m aprann wi, li genlè se madanm yon chèf nan baz lan, l al kouche avèk yon ti sòlda. Bon, byen ke m pa ka verifye sa, men videyo ke m wè a mesye, e m si e sèten anpil nan nou wè videyo sa tou, nou ka wè bò bounda, de bò bounda jèn fanm sa, e tout janm jèn fanm sa gade ble, ble ak kout bizbòl, e mwen garan, mwen sèten ke mesye, e ou wè vyann bounda, po bounda jèn fanm sa, li pa fouti pa pouri, e li pa fouti pa pouri, e li pa fouti pa pral degaje move sant, e apre sa pou l mouri. Men, m ap di tèt mwen mesye, e manje w renmen se li k gonfle w. Men m pa, onètman m pa pran okenn plis, okenn lapenn. Onètman m pa p manti non mesye. M pa konn si yon nèg ka pran lapenn. Men m pa pran okenn lapenn, okenn pitye e pou videyo jèn fanm sa m wè nèg yo ap touye avèk kout bizbòl la. Paske ou pa janm konnen konbyen fwa jèn fanm sa patisipe nan de zak kidnaping avèk nèg yo. Ou pa janm konnen konbyen fwa jèn fanm sa patisipe nan touye polisye avèk nèg yo. Paske sa fè m di m pa pran lapenn. Sa di, piske se madan gang, se madan chèf gang, enben gang regle zafè l avè l. Sa pa deranje m. Sa pa deranje m mwen menm. Afè moun ap di, o, e, gade eta, afè gade l. Manje li mennen l touye. Ou wè mwen menm? Ou wè metye m aprann la, se li m vin fè avè nou la chak jou? Enben, si li menm li pa vle travay di, li pa vle kòmsi kwè nan tèt li kòm jèn fanm pou l travay di pou l aprann metye, li deside se avèk gang pou l al renmen, pou l ap manje lajan gang, e l konnen gang nan se vòlè l vòlè, se touye l touye, se bagay moun li kraze. Sa vle di ke, enben, manje w renmen li pou touye w. Onètman, m pa ba w manti, m pa preche vyolans, men m sèten ke fò w te domaje plis toujou kòm manman vòlèz, kòm jèn fanm byen gra, en, pou se bagay gang avèk gang w ale, w ap fè bagay sal, e mwen di sa, m siyen dèyè l. Ou pa konn konbyen fwa ke jèn fanm sa a, li kontribiye nan de zak de kidnaping avèk vòlè sa yo. Ou pa konn konbyen fwa ke jèn fanm sa a, li kontribiye nan de zak kraze brize avèk nèg sa yo. Paske depi w se madan gang, se gang ou ye. Pawòl la di, ki resanm sa sanm. moun ou frekante se li w ye. Enben, li se yon teworis tou paske nèg yo se teworis yo ye, kraze bagay moun, vòlè bagay moun, touye moun, kidnape moun. Sa vle di manzè tou, se yon kidnapè, se yon vòlè, se yon touyè. Kidonk mwen menm m pa pran lapèn pou li. M pa pran lapèn pou li mwen menm. Kòman nèg ye Roudy, Sévère, Claude? Kòman nèg ye Désir? Si w bezwen ansanm Désir, avan m vin ak lòt nèg yo. Blaise Peterson, nou bèl e byen anfòm, trè kontan pou nou rejwenn pou kontinye avèk travay de fòmasyon e enfòmasyon ke n ap fè pou zanmi entènot e telespektatè nou yo. Blaise Peterson, ou wè sou dènye pwen sa ke w gade a, m ta ka di ke mwen rejwenn ou, mwen pa gen kenn sansibilite pou pyès jenn gason, pou pyès jenn fanm ke m wè de chèf gang kenbe a konfli. Paske, w ap gade jenn fanm sa a, Blaise, se yon fanm nenpòt nèg ta ka pran, mete nan kay, fè vi avè l. E se fanm tou ki kapab twonpe vijilans nenpòt gason nan lari tou. Epi ou gentan wè la ou di a monchè gad yon bèl fanm mesye, nèg ki renmen fanm yo, bò al pote boure, epi li pran w la li mennen w nan baz nèg kal kidnape w pou nèg touye w. Fò n gen tout sa yo tou wi, afè m pa pran lapèn pou li. Kòmsi ou imajine valè bagay ki genyen pou yon jenn fanm konsa ta antann pou l fè. Ebyen li aranje l se nan gang ke l t ale, ebyen ke l pase moman l, ke l byen ke l mal, se pou li. Mwen pa pran lapèn nan sa. Nan depatman Latibonit, pandan wikenn nan, bagay la pa t twò dous Blaise Peterson, anpil kout zam chante nan Jan Deni ant lapolis e otodefans e menm izaj dwòn kamikaz fèt nan espas lan. Anpil kesyon ap poze, se pou ki rezilta itilizasyon dwòn kamikaz sa yo? Paske yo pa wè ki rezilta ke yo pote e dayè gang Gran Grif la se pa nan Jan Deni ke l gen gran katye jeneral li, se pito nan Savyen lavil, premye seksyon kominal Ti Rivyè Latibonit. Vil Senmak anba presyon nan zòn Makdonal, on gwoup ame ki enskri yo nan tout move zafè ap mache gwo jounen avèk zam, pèmèt ke moun ki ap viv nan vil la pa konn a ki sen ke yo dwe adrese, selon enfòmasyon moun k ap viv nan zòn nan pataje Blaise Peterson. S on kriz ki ap avanse prèske chak jou, k ap fè wout, ki kab rann ke sitiyasyon an li vin 4 fwa pi danjere pou depatman Latibonit. Pandan seleksyon nasyonal la, li elimine apre 2 match ke l te fin jwe nan Mondyal 2026 lan, plizyè kesyon ap poze sou fason kèk kontra ak depans ki gen rapò avèk evenman an te jere daprè ansanm enfòmasyon Metropole Haïti rapòte. Gen akizisyon ki fè konnen pou kontra pou retransmèt mondyal la, li te pase atravè. Metronome ou Metropole? Metropole, Metropole Haïti. Ok, ok. Yeah, yeah, yeah. Ou konnen gen ni metro, eh, mèt avanse. Trè byen. Yo eseye dòtòdi, yo fè konnen gen kontra pou retransmèt mondyal la ki te pase atravè yon konpayi ki ta gen lyen ak premye minis Ali Didier Fils-Aimé. Sonje ke Metronome te pale de kesyon sa a deja. Access Haïti. Egzakteman. Metropole vin pale de li. Selon akizasyon sa yo, konpayi an ta achte dwa retransmisyon yo pou 1 milyon dola ameriken ki revann bay leta pou 4 milyon dola vèt konporo Blaise Peterson. Rapò a mansyone gen kontra pou ekipman odyovizyèl yo ki ta ale bay konpayi Enjedco ki reprezante ann Ayiti pa fanmi Handal, yon fanmi ki selon menm sous la ta pwòch premye minis Alix Didier Fils-Aimé. Anplis, yo fè konnen delegasyon ofisyèl ki te akonpanye ekip la te gen anviwon 20 moun pou premye match la ak 30 moun pou dezyèm match la. Ladan yo, premye minis la, pandan tout depans vwayaj yo finanse ak lajan piblik. Sa vle di 50 moun nan delegasyon an 2 tan pou ale nan mondyal avèk Fils-Aimé pou ale asiste Ayiti. 50 moun. Egzakteman. Tout depans yo soti. O frè oubyen o pri de la prensès. Egzakteman. Ayiti elimine, men kantite lajan ki debloke nan trezò piblik lan, san pèsonn pa konnen piblikman, li se 2 gwo chif a babin. Kounye a, ann gade kesyon favoritisme pou 2 gwoup ki nan sektè prive dèzafè la, la fami Handal, ki benefisye kontra pou kit odyovizyèl yo, televizyon, Canal Plus. Batri, enèji, invètè, tout bagay sa yo. Ann gade. Kounye a Blaise Peterson, kesyon 1 milyon dola ke konpayi prive a te achte dwa retransmisyon an, ki kote l te jwenn li? Tout enfòmasyon ta fè kwè se gouvènman k bay 1 milyon dola. epi l vin reachte l pou 4 milyon. Sa vle di, nèg yo pratikman ap fè yon bras ekstraòdinè anndan peyi a. E enfòmasyon ki disponib yo menm fè kwè nan kesyon dwa retransmisyon pou mondyal pou ane a, se konpayi ki rele Access Haiti ki te achte dwa retransmisyon an. E lòt enfòmasyon ki sòti, li montre ke Alix Didier Fils-Aimé gen kòd lonbrit li ki marye avèk konpayi sa a. Sa vle di se koutay total. Nèg yo itilize mondyal la pou yo kontinye nan seri de operasyon ki lye dirèkteman ak kòripsyon ke y ap fè la, Blaise Peterson. E jodi a, Leta itilize gang yo kòm estrateji pou manipile lopinyon e manipile popilasyon an, se sa ki ap fèt la a. Èske plan sekirite ansyen senatè Youri Latortue te di ke gouvènman te aksepte pou li a, èske se te yon plan sekirite ki te tou byeze? Se gwo kesyon ki ap poze paske menm nan depatman lakay li, nan awondisman lakay li, li pa ka bay rezilta Blaise Peterson. Konbyen lajan ki kache dèyè plan sekirite sa a a lekzekisyon? Konbyen lajan? Kisa ke l ap koute la repiblik? Pèsonn pa konnen. Se pandan y a des firmes étrangers ki vin la a, ki di ke y ap vin vann sekirite. GSF la, nan fè maskarad, ale nan Taba. Rive yo rive nan Taba, yo moutre yon ekip boutèy. Mwen pa wè mèch ladan yo. Nou bezwen klè. Yo di se boutèy kòktèl Molotov ki ap kraze. E pa sa yo di, Blaise Peterson? E sa yo di, bon, e sa, m repete, e sa yo di. Men kounyè a, bout kòktèl Molotov, èske nou tout nou pa konnen kijan ke yo fabrike, kijan yo fè yo? Boutèy sa yo, m pa t wè te gen ni gen sab, ni gen mèch ladan yo, yo di se boutèy kòktèl Molotov. Mwen wè l plis sanble avèk yon espas kote te gen yon moun ki te gen yon depo bwason gazez, li abandone l kite espas la, boutèy yo nan tout nan kès. M pa konnen, boutèy yo tout nan kès. M pa wè mèch ladan yo. Kisa k ka eksplike se boutèy kòktèl Molotov ke li? M trè pridan ladan l. Anbasad amerikèn ann Ayiti fè konnen li akeyi dènye operasyon fòs sekirite GSF yo mennen nan zòn Taba, kote yo te sezi epi detwi yon gwo kantite bonm Molotov epi mete plizyè sispèk anba kòd, daprè sa anbasad amerikèn fè konnen. Operasyon sa a montre gen pwogrè sou plan operasyonèl nan batay kont ensekirite a. Anbasad la konsidere entèvansyon sa a kòm yon endikasyon ke misyon sekirite a ap vin pi efikas pandan kapasite operasyonèl yo ap kontinye ranfòse sou tèren an. Anbasad la soulinye tou ke pwòch apwòch pwogresif sa a ap mache jan li dwe planifye. Sa vle di wè, de twa boutèy kòktèl Molotov ki detwi, selon sa yo fè kwè, ke m pa menm wè ki genyen de sibtans ki fè yo sanble kòktèl Molotov vre, anbasad la gentan reyaji sou li Blaise Sezon. Se pwopagann ki ap fèt. Nou bezwen trè pridan avèk sa yo. Lapolis la itilize tematik sa a, lapolis la itilize stil sa a ki pa bay rezilta o pwofi lapopilasyon, zanmi entènot e telespektatè anpe toupatou. Ann avanse Blaise Peterson. Bon, e ban mwen salye Woody Eveillard dabò paske si Woody pa gen twòp koze, m ta ka ale avèk li paske pou kòm Site Solèy la, men antretan, ban m salye Woody Eveillard dabò. Woody kòman nèg ye? Ban m salye w avan. Lesly Peterson, bonswa, bonswa avèk Désir Venès. Donk nou kapab toujou pran Claude Nader Antoine paske enfòmasyon yo, nou genyen kèk grenn enfòmasyon men m panse ke pa rapò a sa k ap pase o nivo de Site Solèy la, Claude Nader ka bay plis enfòmasyon. An atandan nou menm nou rete an stand by la pou n bay sa n pote a. San pwoblèm. Claude, e ou di ba w pas lan, m panse ke an nou lage, Jan m te kòmanse nouvèl la, se ke batay ki gen antre, alò, nan mitan plizyè gang nan komin Site Solèy, e Waf Jeremi avèk Belekou, a tèl pwen ke MSF anonse la yo fèmen pòt yo pou kèl, bon, jiska nouvèl òd, akoz yo vle pwoteje pasyan k ap vin pran sèvis yo nan espas de, espas medikal yo an, de menm tou yo vle pwoteje pèsonèl yo tou. Men jan m di a pandan wikenn nan kou bal chante, ou Izo voye nèg an ranfò daprè sa ke m aprann, Sanble gen move grenn nan nèg izo ki ale pa tounen wi. Kòman nèg ye Claude? Bon lundi, se bòn semèn Blaise Peterson, Désir Venès, Roody Evia, se vè ki kapab rejwenn nou pa twò lontan. Bonswa tout zanmi entènot nou yo ki toujou ansanm avèk nou sitou nan emisyon an mitan jounen an. Blaise Peterson, yon move wikenn pou moun ki ap viv nan komin Site Solèy. Se vre, komin Site Solèy li menm li anpil, 34 katye, plizyè blòk, enben nan nivo waf Jeremi, nan nivo Belekou, sitiyasyon li menm li rete konplike depi plizyè jou, depi 8 jou menm, enben sitiyasyon li menm li rete mangonmen nan nivo waf Jeremi avèk Belekou, enben malfra ki nan 2 zòn sa yo, 2 gwoup gang ki swa nan Belekou ou di mwens nan nivo Waf Jeremi, mesye sa yo menm yo ap twoke kout zam depi plizyè jou. E kout zam sa yo menm ki ap twoke a koute lavi, koute lavi e plizyè nou kapab di kretyen vivan yo menm ki ap viv nan katye sila yo, kote ke moun sa yo menm yo ap resevwa bal mawon nan plizyè espas nan zòn ki vwazine swa zòn Belekou, paske nan do Belekou w ap jwenn zòn Bouklin, w ap jwenn zòn Solèy 4, Solèy 17, Solèy 16, tout espas sa yo, enben moun ap resevwa bal mawon nan divès aks sa yo pa rapò avèk detonasyon, pa rapò avèk gwo lese frape ki genyen depi plizyè jou nan zòn Belekou avèk Waf Jeremi. Batay sa li menm ki ap avanse depi plizyè jou jan nou di a Blaise Peterson, enben tou genyen plizyè nan zèfèyis yo menm ki tonbe paske e selon enfòmasyon nou genyen, genyen Bendji, Bendji li menm ki nan nivo Belekou, enben misye li menm ki te resevwa ranfò, ki te resevwa e kout defans nan men nou kapab di Izo, Izo, enben misye li menm ki te bay Bendji kout defans, ki te bay misye ranfò pa rapò avèk divès, plizyè dizèn malfra yo menm ki te rive nan zòn sa a. Enben, genyen plizyè nan yo menm ki tonbe tou. Genyen plizyè nan yo ki tonbe nan gwo echanj de tir, nan gwo lese frape ki genyen antre Waf Jeremi avèk Belekou. E fòk nou di w, sitiyasyon sa li menm ki rete trè, trè, trè konplike anba Blaise Peterson e ki mete, nou kapab di, lavi divès moun yo menm ki ap frekante espas sa an danje, tankou moun ki ap viv nan zòn ki vwazinen Belekou yo, moun ki ap viv nan zòn ki nan men nan swa Belekou ou di mwens Waf enben Jeremi, enben moun yo menm ki trè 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 panike, ata menm nou kapab di Medsen San Fwontyè, MSF, li menm ki anonse, enben la yo kanpe aktivite yo te genyen nan, nou kapab di matènite Esaïe Jeanty, matènite Esaïe Jeanty a li menm ki se Chansrèl, Chansrèl yo plis konnen l sou non sa, li menm ki nan Site Solèy, enben MSF li menm li kanpe aktivite yo menm nan matènite Esaïe Jeanty a ki toujou sou komin Site Solèy, se pa rapò avèk gwo batay, gwo lese frape ki genyen ant Waf Jeremi avèk Belekou. E tou, nou kapab di w Blaise Peterson, panik sa tou li menm li mete, enben, anpil, anpil plenyen paske gen anpil aktivite, malgre tout sa w tande a genyen e lopital apa de Esaïe Jeanty gen lòt lopital ki sou Waf Jeremi ki te konn ap fonksyone, enben pa rapò avèk batay sa a, enben lopital yo menm yo kanpe travay depi plizyè jou, e moun ki ta sipoze ale travay, moun ki ta sipoze ale nan aktivite yo, yo menm yo rete lakay yo ou di mwens yo rete nan lòt zòn yo pa kapab travèse zòn ki bay aksè pou rantre swa sou Waf Jeremi ou di mwens nan Belekou, enben moun yo menm ki pa kab travèse zòn sa a, enben Varreux a tou, tèminal Varreux a, li ap konnen de moman difisil. Blaise, maten an la pou m jwenn yon lòsyè gaz, e se pa de kouri m pa kouri nan Pòtoprens avan m jwenn yon lòsyè gaz, m soti nan rantre nò peyi a, m travèse ponp, m vole ponp, m travèse ponp, m vole ponp, enben ponp yo menm, ponp a esans yo menm, yo rete avèk pòt yo fèmen. Se konsekans jisteman batay sa li menm ki genyen nan nivo komin Site Solèy, presizeman Waf Jeremi avèk Belekou. E nou kapab di w kretyen vivan kontinye ap resevwa bal, gen yon timoun 12 an e ki resevwa bal anndan Bouklin, anndan Bouklin menm. Bon, timoun sa li menm ki resevwa bal, e konsa tou genyen plizyè machann yo menm ki nan mache Bouklin nan, ki nan mache Bouklin nan, paske wout la li menm li sanse dwat, soti nan nivo Kafou Bouklin pou travèse Belekou, pou travèse Waf Jeremi, se boulva li menm li dwat, enben katouch ap soti swa Belekou, katouch ap soti swa Vwap Jeremi vin pran moun ki nan blòk, nou kapab di, enben, Gabriel Jean Pierre la. Gabriel Jean Pierre la, zòn sa li menm, li sef, pa gen panik, pa gen dezagreman, men se katouch, se bal mawon, moun ki nan zòn sa yo menm, yo ap resevwa Blaise Peterson depi plizyè jou, e sa ki mete yon mache prese, ki mete yon presyon nan zòn sa yo, paske pa rapò avèk jan aktivite yo menm yo konn abitye fèt nan zòn sa a, enben, yo sanse diminye paske kout bal pa sispann chante antre 2 zòn sa yo ki se Belekou avèk Waf Jeremi Peterson. Vrèman, kòmsi pwoblèm nan ke nou te konnen depi le 13 jen, aprè match Ayiti Brezi, Ekòs la, padon, kote ke te gon bann rara ki t ap sòti Waf Jeremi, bagay sa yo, epi rive anndan Belekou, sa, bon, nou konn bagay sa deja. M pa bezwen tounen dan lè detay. Men èske pwoblèm nan li osi pi grav ke sa, paske m aprann nèg Izo te, Izo te voye yon ranfò avèk misye. Kisa ki esplike sa, alòske si m konprann byen, nèg Mikanò, moun Mikanò avèk Jeremi ta pèdi plis moun deja nan frap nèg Belekou yo, kòman fè kòmsi la gen ranfò k ap jwenn Bendji pa rapò avèk kòmsi sa k rive a? Gon lòt bagay nan dosye a ke nou menm nou pa konnen, Claude? Li kapab genyen yon lòt, dosye a kapab gen yon lòt aspè tou Blaise Peterson ke nou menm nou pa konnen. Kapab gen yon lòt aspè, kapab gen yon lòt men ki kache e dèyè batay sa. E fòk nou di w Peterson, 2 chèf gang yo, ke se swa Bendji ou di mwens Mikanò, enben tou le 2 ti mesye yo p ap kanpe, yo p ap kanpe e y ap kontinye twoke kout zam, y ap kontinye file kout bal yonn sou lòt. E pa gen kanpe, pa gen kanpe nan batay sa. Mikanò li menm, li menm di Blaise Peterson, tan pou l ta kanpe avèk batay sa, li pito kite Viv Ansanm. Li pito vire do bay Viv Ansanm. W ap pale de Mikanò. Jisteman, Mikanò, misye di tan pou l ta kite batay sa, goumen sa, enben Blaise Peterson, li pito vire do. Men ki rezon li avanse? Petèt se poukisa l di sa? Paske l pèdi anpil moun oubyen kòman? E misye pèdi anpil moun, kèlkeswa nan manm gang nan epi de manm nan popilasyon sivil lan. Jisteman, jisteman. E kèlkeswa nan manm gang nan, oudimwens nan manm nan popilasyon sivil la, misye pèdi anpil moun, enben misye fè deklarasyon sa a, e tan pou l ta kanpe batay sa a, tan pou l pa mete do Bendji atè, e Blaise Peterson li pito bay Viv Ansanm nan vag, li pito kanpe avèk koze Viv Ansanm sa a, enben batay la li menm ki trè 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 sere, trè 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 sere anba a la, e Waf Jeremi, Belekou, yo nan yon zòn estratejik pou anpil anpil moun, sitou pou plizyè zòn. Bon, depi m pale de tèminal Varreux Blaise Peterson, se kote ki bay gaz avèk Pòtoprens, wi, avèk rejyon metwopolitèn nan, Dèlma, Petyonvil e menm an pwovens, enben, depi lè batay la Blaise Peterson, e pou yon trelè gaz, yon tankè gaz soti anba, se anba fòt prezans fòs de lòd yo e pou trelè gaz yo menm yo soti, men se pa tout lè tou e lapolis li menm li prezan e pou pèmèt gaz soti anba, e sa ki pèmèt la gen yon kabouraj, gen yon mache prese anba divès ponp, jan m sot di w toutalè a la, se anpil, anpil, anpil panik ki genyen. Men jan w mande m, wi, kapab toujou genyen, kapab toujou genyen, enben, yon men ki kache dèyè batay sa a ki genyen la antre 2 gwoup gang yo. Men sa ki te deklanche goumen sa a, se te aprè match Brezil te jwe kont Ekòs. E se aprè match sa a, enben, batay la li menm li te deklanche. Men depi lò, depi lò, Blaise Peterson, batay la ap kontinye, gason ap tonbe, ou pa ta di se grenn lapli, enben, nan 2 kan sila yo. Men pou jounen lendi a, jan m te di l talè a, èske sitiyasyon an toujou ti jan panike e pa rapò avèk sa k pase avan ayè dimanch lan? Sitiyasyon an toujou rete trè, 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 trè wo. Tansyon an toujou rete trè, trè wo e nan katye sa yo. Wi, toujou gen presyon an e nan katye sa yo, toujou gen detonasyon paske mesye yo menm yo di yo p ap kanpe, yo p ap kanpe, toujou genyen e nou kapab di kout zam ki ap tire, e sa ki pèmèt aktivite yo menm yo sanse mouri, yo sanse mouri e nan 2 katye sa yo, e se si katye ki vwazinen yo, aktivite yo menm yo sanse mouri, Blaise Peterson. M pral vin avè w talè konsa e m ap fè 2 sipoze talè konsa, men antretan ban m vin avèk Roody paske Roody pou n ka libere Roody Eveillard. Roody, e di nou non, sa w genyen kòm nouvèl bò kote pa w, sa k pase, pale avè nou. Bonswa Blaise, bonswa Désir Venès, bonswa ak tout lekip. Ebyen, nou ka. konplèks, tandi e konplike, ebyen se ogmantasyon fenomèn kidnaping nan, nan divès kwen nan Pòtoprens lan, pli presizeman yon zòn tankou, ebyen, Micho, yon zòn tankou Dèlma 30, Dèlma 32, e nou kapab di Lali, donk sa yo devni dè bastyon. Siyal la ap mal pase bò kote w, Rudy. Siyal la ap mal pase bò kote w la wi. Siyal Rudy pa ok menm. Rudy chanje pozisyon frè m. E chanje pozisyon pou ke ou kapab enfòme zanmi paske vrèman nou konnen e pandan mondyal lan la vrèman gen anpil ka kidnaping, gen anpil ka kidnaping ki yo menm egzakteman e ki ap fèt la. Ok, gen anpil ka kidnaping ki ap fèt la. Rudy, gen pwoblèm siyal, vwala. Antretan, banm sale, se Rudy, chanje pozisyon patnè, siyal pa, siyal pa. Wi nou la, nou. E se n avanse, siyal pa, chanje pozisyon. M pa konnen, n ap eseye la pou nou wè. Ok, n ap eseye la, wi. Nou di w zòn sa yo, Dèlma 30, Dèlma 32, ebyen yo devni dè bastyon, ebyen kote ke nèg yo. Pou yo menm yo fè pè oubyen yo kidnape popilasyon an. Donk, e dikou sa ki vin kreye yon veritab panik paske nan moman n ap pale la gen dè zòn ebyen depi l fè 8, 9 è di swa malerezman ou pa ka fè ladann piske ebyen nèg yo menm zèfèyis yo menm y ap pote w ale Blaise Désir Venès nou kapab di e yon zòn tankou e Lali. Nan moman n ap pale la se zòn ki repite e nan plis kidnaping nan moman an piske nèg yo benefisye de zòn sa yo, pwofite de zòn sa a, ebyen yo menm pou yo kapab fè lè nesesè. Malgre e Désir Venès Blaise Peterson, nou remake yon prezans soutni de lapolis nasyonal Dayiti nan divès zòn sa yo le maten, souvan le swa, men sa pa anpeche ebyen moun yo menm, yo nèg yo menm yo fè kidnaping. Sa ki atire atansyon popilasyon an, yo poze tèt yo kesyon, èske nèg yo ap travay vrèman? Èske pa genyen konplisite Ebyen nan bagay sa a, donk se yon ansanm de kesyon ke moun yo menm yo pa sispann poze. Men sa ki pral kreye yon gwo tansyon pa rapò a sa ki ap pase ebyen nan kan deplase yo tou. Paske n'oublie pas ke gen anpil kan ebyen o nivo de lali e lè zak sa yo menm yo fin fèt gen dè viktim bò kote e popilasyon an piske lè nèg yo menm y ap kouri donk yo tire e se popilasyon an ki viktim. Donk la Blaise nou kapab di aprè e mondyal sa a pou n pa di nan fen mondyal sa a Sitiyasyon an ap vrèman konplike. Dayè, nou wè nan match Brezil ak Ayiti a, ki dispozitif lapolis te pran paske l te tande, ebyen gen de pote boure ki te ka fèt. Men pèp la li menm li vrèman fistre e sesi Blaise, m kapab ba w garanti sa la a, sitou moun nan kan yo, yo vrèman, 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 vrèman fistre paske sa yo te di y ap ba yo pandan peryòd mondyal la yo pa ba yo l, kòb yo pa separe, kit ebyen odyovizyèl yo pa jwenn yo, se yon pakèt pakèt bagay, se yon pakèt dezas, san konte ebyen lè nèg yo tande kalite kòb ki depanse ebyen pou achte dwa retransmisyon pandan se tan se koutay nèg ap fè, pandan se tan moun ki nan kan yo menm yo pa janm ba yo yon dat yo pral lakay yo, pandan se tan yo pa janm ka rezoud fenomèn ensekirite a, sa soulve kòlè popilasyon an e nan moman n ap pale la se pa lopozisyon. Se pa lè politisyen, konprann malfra, lè politisyen visye, ebyen lè se politisyen rès ki yè, men se la popilasyon pèsonèlman ki an branl nan moman n ap pale la e sesi a nenpòt kèl moman nenpòt bagay ka pase paske nou li e nou swiv gen fistrasyon lakay popilasyon espesyalman moun ki deplase yo Blaise. Men kounye a èske, bon vrèman lè w di Dèlma 32 e Dèlma 30, bon mwen menm m plis ka konprann sa, Dèlma 32 son kote m konnen ki plen moun. Bon, Dèlma 30 m konnen apre bandi yo te fin kraze anpil kote nan espas la gen moun ki pa tounen. Sa ka rive ke gen de espas ki ka pa gen moun vrèman men Dèlma 32 son kote te toujou gen moun, te toujou gen aktivite. Ankò plis nan moman la kòmsi bagay yo plizoumwen kal. M panse Dèlma 32 a vin plis gen aktivite. Kòman fè kòmsi Dèlma 32 son kote plizyè ka kidnaping repete ladan l? Ou menm de otrefwa m te konn tande zòn anlè dan Dèlma kòman Dèlma 42 40 75 anlè la m konn se de zòn Katalpa se de zòn ki plizoumwen izole men 32 toujou gen anpil moun an konesan 32 ke m konnen an sa k esplike sa Roudy Veillard. Blaise Peterson, se la grande question puisque ebyen ki kote yo pase paske ka yo relate nan 32 ka yo relate sou lali an ki kote nèg yo pase a moun yo kijan yo fè pase Poukisa yo pa viktim? Pa rapò a nonb de moun ki genyen ensi ke de polisye ki nan zòn yo, poukisa pa gen yon kout bal ki pete? Donk se ansanm de kesyonman sa. Menm mwen menm k ap pale ansanm avè w la, m pa ka di m pa konnen paske nou menm nou la au jour le jour nan lari a, chak jou Bondye mete, n ap viv sitiyasyon yo. Men se la grande kesyon Blaise e sesi e lè si nou menm e pa rapò a pwofesyonalis nou, nou ta eseye antre nan yon dilè pou n reponn kesyon sa a, monchè, repons yo p ap bon ditou, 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 ditou. Repons yo ap trè move. Lè m di repons yo ap trè move, se paske n ap wè aklè atravè repons yo la complicité de nos autorités, la complicité de la police et la complicité, ebyen, de quelques membres de la, faisant partie de la population, puisque, e Blaise, bagay yo fèt twò fasil, twò klè, e yo fèt, se kòmsi se yon operasyon ki fèt san anestezi. Sa di pou menm ta gen dè konplisite, m pa vle di avèk dè zotorite, men lè m di otorite di de fòs de lòd, men ta gen dè konplisite avèk de moun ke w pa ta panse nan paraj sa yo. Paske mwen menm onètman, Roudy Eveillard, mwen menm. E pa w pridan Blaise? Hein? E pa w pridan? Bon wi, mwen m pridan, m pa p repete si menm jan avèk moun yo. Men mwen, Oh, men tande, Blaise, depi lè w te fin revoke, tande, ann avanse. Bon, ou ban m chans m avanse, Désir. Tande, Blaise, depi lè nèg yo te fin revoke Jacques Ader, apre misye te fin kòmanse mache sou grenn kidnapè yo nan Dèlma, ou pa konprann gen de men kache ki se gwo otorite ki nan kidnaping nan? Bon, kote sa pou yon nèg pèdi la a? Non, non, men, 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 sa, men se sa m ap di, sa vle di, mwen menm, mwen pa di sa w di a pa sa, non, ka genyen l tou, wi. Men mwen menm m prale dan la reyalite, paske Dèlma 32 se kòm ou ka di, se yon geto. Dèlma 32 se yon geto. Se yon geto. Sa di m se yon geto li ye, m konnen se yon geto li ye. Petèt, li se yon geto plizoumwen modènize pa rapò avèk Vilaj de Dye, avèk Gran Ravin. Men Dèlma 32 se yon geto. E sesi di, m ka di m konn tout ti koridò, tout ti koulwa anndan Dèlma 32, paske m fè dèzane ap fonksyone nan zòn sa a. Paske gen yon sant sante nan zòn sa a, m t ap fonksyone ladan l. Men, sa vle di ke, kòman, epi lari Dèlma 32 tou, Sévère, Désir, Claude, Roudy, la ou toujou gen moun. Kòmsi, m pa konprann kòman, kòmsi, Dèlma 32 jodi a vin gen plizyè ka de kidnapin ladan l. M ap dakò nan 49 anlè. Sa e kote l debouche a tou, Blaise. Hein? Sa e kote l debouche a, ou konnen. Debouche sou Kriswa, debouche sou Boudon an, w ap pale? Wi, Kris, Nazon, Nazon, Solino. Bon wi, debouche sa vrèman m konnen li yon ti jan sinik. Li vin fasilite nèg yo. Li vin fasilite nèg yo tou. Ebyen poukisa, poukisa, sa m ap di a mesye, mesye se te gen anpil nan moun ki nan leta k konnen, fòs yo konnen, poukisa yo pa pran dè dispozisyon pou kontwole espas m ap di la yo? Debouche sou Kriswa, debouche sou, sou, kouman, sou rezèvwa a, sou Boudon an, debouche sou Lali. Yo ka fè tout sa, mesye. Men gon bagay tou, Blaise. E bandi yo gon bagay yo fè avan ou di, yo toujou tire anlè, depi moun yo tande tire, tout moun yo evakye espas yo ye a. E sa k fasilite yo tach la. Tankou pa egzanp, pi ba legliz Kriswa Blaise, nèg yo te fè yon kidnapin la, te gen chaje moun nan espas sa, gen yon chofè moto bay nèg yo, li fè 2 bal anlè tout moun kouri, epi annik pran moun nan y al avè l. M kon, Désir, Sévère, sa w di an, sa w di a pa paske m pa konprann li Sévère. Men kounya, mesye, depi lè Jacques Ader te la, depi aprè Jacques Ader pa la, Èske parezon oubyen èske Kantav, jan yo rele towo ki nan DDO 1 an, èske yo te pran dè mezi? Paske nèg yo te twouve Jacques Ader t ap fè chowòf. Men kounye a, oke, ou retire Jacques Ader paske l ap fè chowòf. Men e ou menm, ou vini, kisa w pwopoze? Kisa w fè? Kisa w bay ou menm? E la pwoblèm nan ye, mesye. Refize mete di konsa, li p ap pran lajan Leta, Leta pa gen lajan pou bay 250 milyon dola pou bay eleksyon pou KEP a. Men Fils-Aimé aksepte, daprè Metropole e Metronome, li bay yon ekip li, ki nan menm ekip avè l, sektè prive avè l, dwa pou achte transmisyon match Ayiti a pou 1 milyon dola Access Haiti. Men Leta reachte pou 4 milyon dola. De mèm tou, nan 2 ale retou Fils-Aimé, nan premye match Ayiti an, nan dezyèm match Ayiti fas a Brezil lan, Fils-Aimé gon delegasyon 50 moun ladan l, lè veye 30 bay 50 moun. E tout moun sa yo, kiyès ki peye vwayaj pou yo? Kiyès ki peye otèl pou yo? Yo ba yo pè diyèm. Kiyès ki peye match la pou yo pou antre nan stad lan? Se Leta ayisyen. Sa di gen kòb pou nèg vòlò. Èske nou konprann? E de mèm tou mesye, e nan kesyon aparèy odyovizyèl yo, Fils-Aimé aranje l avèk lafanmi Andal, e m kwè menm fanmi sa pa inosan nan lanmò Jovenel. Ann avanse. Avanse Désir, Sévère. Non, non, m t ap di w ke se yon kesyon de priyorite, se yon kesyon de priyorite. Kesyon eleksyon pa priyorite, li pa envesti ladan, mesye. Bon, poukisa tout delegasyon sa? Poukisa tout moun sa yo? E m pa kwè minis spò a ladan non, mesye, pandan tout bagay sa yo ap fèt non. M pa kwè minis spò a la non. Pandan ke e Ayiti se kesyon spò. Sa ka minis spò pa gen viza. Si li pa gen viza, li pap ka vwayaje. Ah, ofisyèl Blaise. Ah, e pa apre, e pa avan, e pa apre 3 jou non Blaise. Non, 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 non. M pa kwè sa. M pa kwè sa. Etazini e kounya pa nan la non frè. Ofisyèl nan kisa? Ah, non, m pa kwè sa, m pa kwè sa Blaise. Oh, sa pa ka rive minis la pa gen viza? Bon gade Roodensky kòm yon anbasadè ta pral gade tout mizè l pase yo di minis spò ofisyèl, ofisyèl nan kisa? Ofisyèl nan vòlè an Ayiti? Ofisyèl, ofisyèl nan kisa? W ap vòlè an Ayiti ofisyèl la? E pou nou moun sa, e pou nou bann vòlè an Ayiti yo gen valè wi. Pou Trump se yo ki bann twal pye, twal pye Trump yo ye. Anba semèl Trump wi. Bon ki pa menm, ki pa menm, yo pa menm anba semèl Trump menm paske Trump son nèg ki. Men se pa tout vòlè yo Blaise. Se pa tout vòlè yo. Gen nan vòlè yo gen valè pou misye. Kiyès? Gen nan vòlè yo gen valè pou misye. Tankou Alix Dieu Fils-Aimé pa gen valè pou Trump. Valè kòm kisa? Ki valè, ki valè misye, ki valè misye gen la? Li gen valè pou li, se li menm pou ede aplike politik ke lap aplike an Ayiti a la. Li gen valè pou li. M pa konn kouman w defini mo valè a ou menm. Sa ka rive w defini valè yon lòt jan ou menm. M pa konnen kouman w defini l. M panse se restavèk tchoul, m gen enpresyon se restavèk tchoul t ap di men ou di valè. Mo valè a, yon bagay ki osi presye, m pa kwè w ta ka mete fizeme nan valè pou moun monchè. Valè devan tout monchè. Ann avanse Blaise. Non, m pa kwè w ta ka, mo valè, m konnen ou konn sa l vle di sevè. Ou pa ta ka met dezi, ou pa ta ka mete fizeme nan valè, Trump gen li gen valè pou Trump. Non, li se Trump, se restavèk Trump. Men tande Blaise. L ap fè travay Trump, men pa ka gen valè devan je Trump. Sekretè Deta ameriken debake vin rankontre avèk misye, li gen valè. Kibò? Lè li vin Etazini an? Wi! Non monchè, e men bon bon, pa pwotokòl, pa politès ou konprann men gen gen pil lajan bay kòm lòbi tou. Men se prensip sevè, se prensip dezi. Non men men li gen yon valè kanmenm Blaise. Hein? Èske mwen menm ka debake m di m pral rankontre avèk Marco Rubio? Antouka, non, antouka. Non, ou pa ofisyèl, Désir. Menm lè w ta ofisyèl, ou gen dwa fè demann. Non, menm lè w ta ofisyèl, gen de demann ou gen dwa fè, ou gen dwa pa agreye. Trè byen, ann avanse. Ann avanse. Non, ann avanse, Sévère. Ah ok, non m tap, ou konnen, on ti mosyon m te pran, ou di tap avanse, m ap kite ou di avanse. Bon ou di fin avanse nan ou di. Wi, e tankou jan nou te di w lan, se ke e konplisite a nou menm nou kapab di l vi avèk analiz nou paske e nan moman n ap pale la, si n ap pran, n ap fè yon kalkil de Lali rive Petyonvil, nou wè se anviwon 5 a 6 pwen fiks polis. Donk ki kote nèg yo fè? Dèlma 32 se pa pale piske gen yon pakèt polisye la e sesi nèg yo trè motive. Nou bli an pasan pou Dèlma 30 tout kafou ebyen pou bay sou kriswa tout se pou lapolis. Donk la se byen se trè byen konte, se trè byen konte e trè byen kalkile. Nou pap di mal kalkile non paske lere viktim se lapopilasyon. Men Blèz, sitiyasyon sa a soulve kòlè popilasyon an, jan nou kapab di la dans les jours à venir. E m panse ke e sitiyasyon an pire puiske nou konnen, nou tande tout deriv yo aprè dans ki se mondyal la tanbou an va lou. Lou nan men kiyès? Lou pou bandi oubyen lou pou pèp la? Monchè e lap lou pou Alix wi apa malgre men dèfwa mesye m pa vle nou nye ke e misye papa dèfwa frap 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 popilasyon bay pwoblèm wi men e m panse ke aprè mondyal la daprè enfòmasyon ke mwen menm m arive kolekte e ka genyen remaniman ministeryèl paske chay la ap lou nan dèyè l paske nan moman n ap pale la dènye deriv misye fè yo la m panse ke yo pral chita avèk lopozisyon sa yo di k opozisyon yo mwen m pa wè opozisyon an tou non sa m tande k opozisyon yo yo pral chita avè yo pou yo kapab wè kisa paske nèg yo di se voye Alix a retire Alix nèt men retire Alix kiyès nou pral mete piske nou se yon band de vwayou yon band de volè yon band de kapab donk la mesye bagay la pral konplike melanje a pèp la k ap prepare pou misye donk sitiyasyon ap difisil. Mèsi anpil nou di EVA m pap kenbe w twòp mon frè mèsi anpil se te yon plezi paske w te enfòme nou men bon kounya banm banm CVA an nou avanse mon frè mèsi anpil ou di. Alò gon bagy, gon pwoblèm ki poze la mesye, sè ke sa ki genyen la, li fon pati yon plan byen detèmine. E tout sa, e pouvwa pral pran kòm pretèks ke pa ka gen eleksyon ki òganize. Men sa k pral fèt la? Paske kòman ou ka konprann ke, Blaise, ou sot di yon bagay ki enpòtan. Si nou konnen pa egzanp perimèt kote gwoup ame yo ale pou yo komèt zak la, poukisa nou pa pran dè mezi pou n kapab ansèkle zòn sa? Ansèkle zòn nan pou ke nou evite pou gwoup ame yo pa pase la pou y al komèt zak yo. E anplis de sa, n ap sonje kesyon zak kidnapin ki te konn fèt sou Jacques Ader lan, w ap wè mennen ankèt, yo pral wè ke se de seri de moun ki abite Dèlma ki ap fè antèn pou gwoup ame yo kapab fè zak kidnapin. Byen rapid, ou tande te gen plizyè arestasyon k fèt. E otomatikman arestasyon sa yo fèt, ou te wè kesyon kidnapin nan, li te redwi e ou menm te wè te gen kidnapin ki te dejwe. Nou sonje sa kidnapin ki te dejwe a. plizyè ka kidnapin te dejwe, notaman, te gen yon peryòd se te Dèlma 31. Dèlma 31, ou te konn tande anpil zak kidnapin, gen de fwa se Dèlma 33, men se plis Dèlma 31, notamman bò lekòl la. Mentnan, jounen jodi a, w ap wè yo rive Boudon, akote de Boudon, yo ale pou yo kapab fè lòt zòn ankò. Si nou rete nan nivo sa, pandanstan sa, nèg la pran avyon l kòmkwa tout bagay ap byen pase. Tout bagay ap byen pase anndan peyi a. Se yon pouvwa ki pa gen sousi pou ke yo tabli sekirite. E malerezman kominote entènasyonal la kosyone tout aksyon pouvwa ap poze. Bon, kosyone avèk enterè byen si, paske le fè ke yo aksepte peyi an prale jan l prale a la, paske si w te kenbe Alix Didier Fils-Aimé, se paske w te fè l yon sètèn konfyans ke li kapab chanje done yo. Men kriz lan pa chanje. Kriz lan pa chanje, okontrè li vin pi mal. Nèg la pran yon pakèt milis mete dèyè do l, san konte manm kabinè l ki vwayaje, san konte ti boubout li ki vwayaje pou y al fè pèdiyèm. Epi zak kidnapin ap fèt. Donk, ou pale de chanjman ki fèt avèk Jacques Adair pou kesyon de estrateji. Otomatikman yo fin fè chanjman avèk Yves Cantave, w ap wè ke yo mennen de twa operasyon epi w pa janm tande anyen ankò. Men mesye, sou Jacques Adair, se tanzantan ou tande gen operasyon k ap mennen wi, swa Bèlè, swa anba lavil, swa rantre sid kapital la, swa nan zòn mache Salomon, swa nan perimèt Channmas la wi. E tanzantan ou wè gen patwouy ki ap fèt, al verifye, al fouye moun, mande moun kat idantite pou chèche konnen nan tèl zòn wi. Men kounye a la, ou tande yon bagay konsa fèt? Malerezman, nou gen yon pèp ki ap dòmi, ki aksepte ap viv jan yo ye a. Ki aksepte kòmkwa li nòmal pou ke nou viv konsa, aksepte kòmkwa pa gen okenn pwoblèm pou peyi an, yo pa ka sikile libelibè. Dèlma 32, kidnapin ap fèt e li repete plizyè fwa epi pa gen anyen k fèt. Ou pa tande okenn kominike ki soti bò kote lapolis lan pou anonse de dispositif de sekirite, menm si nou konnen mesye, malerezman, gen de seri de move grenn nan enstitisyon polisyè lan. Fò n pa inyore sa. Gen move grenn nan enstitisyon polisyè lan ki konplis tou. Mesye, konn gen yon zak kidnapin ki ap fèt, ou a 5 minit de yon bakòp polis epi zak kidnapin nan fèt wi. E gen de fwa wout bak machin nan ravisè la konn pran pou l ale a, li konn pase bò kote bakòp polis la e aprè w wè bakòp polis lan vini. Se twòp atò. Dezyèm la avanse. Ben, mesye, kesyon kidnaping anndan peyi a, li pat janm on ti bagay klas anba non mesye. Ti nèg ki gen zam ki a sapat anba yo, yo di nou sa se plan ke yo fè. Yo kenbe moun yo pou gran bòs. Yo kenbe moun yo pou gen gran politisyen. Yo kenbe moun yo pou gran komèsan ak komèsant ki anndan peyi a. Paske lè yo kidnape moun yo, se vre ti nèg ki a sapat yo fè de kidnaping òdinè konsa. Men gen de modèl kidnaping ki fèt la, se direksyon ke yo bay nèg yo pou yo fè yo. Kòmsi Dèlma la, ou tande kidnaping, volim kidnaping nan se la ke li ap ogmante. Dènye kou Jacques Adair, sou Jacques Adair ki te echwe, te gen de polisye ki te mouri men te gen nan kidnapè yo ki te blese mòtèlman, te gen de materyèl ki te rive sezi. Ou kwè nou sonje sa? E gen de nèg ki pap dakò lè ou deside kòm responsab, se mache sa a ke w deside atake. Ou tou di ke w ap mete fen nan klas posedant ekonomik ki anndan peyi a paske yo viv de kidnaping. Yo viv de zam k ap vann anndan peyi a. Dayè n ap wè avèk kiyès ke yo sèvi, se avèk lèzòganis dwa imen ki gen yon notoryete ekstraòdinè anndan peyi a. Se sa ke nèg yo fè. Nou gen yon peyi Ou pa gen pèsonn ke w kab konte sou yo, pa gen pèsonn ke w kab fè konfyans, paske yo rantre nan tout kout malta yo ou pa ta menm janm espere menm nan dòmi. Ou pa kwè ke nèg ta kab rantre nan sa. Majorite kidnaping yo, yo pa fèt avèk rad òdinè non. Se inifòm dcpj, dèyè zinite anndan dcpj ke yo itilize wi Blaise. Ou pa fon ide, ou pa poze tèt ou kesyon? Èske se gang yo pou kont yo ki rete ki konfeksyone ansanm inifòm sa yo? Oubyen se de polisye ke yo touye? Di m depi kilè ke w tande ke wo kòmandman lapolis lan di ke yo lanse yon ankèt? Si se fo inifòm ke yo ye, kiyès ki ap founi fo inifòm sa yo? Ki kote yo fabrike yo? Èske se menm dizaynè ki prepare inifòm pou inite sa yo ki ap founi inifòm sa bay gwoup kidnapè yo? M ap dakò gen de polisye ki mouri, asasine. Men, li limite, ou konn ki kantite. Mesye, lè w ap gade de gwoup gang ki anndan peyi a pou kantite inifòm ke yo genyen, se kòmsi se yon inite an plen anndan lapolis lan. E sa fè lè gen zak yo ki fèt, ou pa ka konn se lapolis ki ap fè l, ou pa ka konn se gang ki ap fè l. E gen plizyè rezon ki koz sa. Gang yo gen menm bòs, menm patwon avèk enstitisyon polisyè la. Yo gen menm fòmatè. Pèsòn p ap vin di la ke ou pa okouran non. Se menm ti mesye anbasad amerikèn, menm ti mesye anbasad di Kanada, anbasad de Frans ki fòme lapolis lan. Se menm yo menm k ap fòme gang yo. Te gen yon anbasadè ki te pase la, li te klè wi. Li devlope de relasyon avèk yon chèf gang ke yo mete gwo lajan sou tèt li, tou senpleman pou l pwoteje pèsonèl avèk anbasad la. Ki modèl relasyon ke ou kab devlope avèk yon gang? Ou menm kòm sitwayen ki ap viv anndan peyi a, kòm Ayisyen, ki relasyon ke ou kab devlope avèk yon gang? Se gang nan panse l odesi de tou. Ou la Blaise? Gang nan konprann ke l odesi de tou avèk zam ki nan men l lan. Li kap fè tout moun rele l chèf, li kap fè tout moun rele l papa. Li mete tout moun ajenou. Li apovri tout moun. Li mete tout moun nan sitiyasyon de detrès avèk zam ki nan men l lan. E menm enstitisyon sa yo, yo afebli. Dènye an dat. Sonje, nou genyen chaje dafè ameriken ki te la, ki debake Blaise Peterson la devan komisyon afè etranjè Sena ameriken an, li dezabiye lapolis sou kantite polisye ki an operasyon, tout ki genyen sou de polisye ki nan gang, ki nan movèz afè anndan peyi a. Ay pyès nèg non te kab di anyen. Nèg yo aranje yo sa ki ap pase la. Okontrè, wè kesyon kidnaping ke n ap pale la, li fè du byen avèk kominote entènasyonal la. Ou konn kilè ke l fè yo mal? Ou konn kilè ke n ap konprann ke sa fè yo mal? Se lè ke se yo menm ke yo kidnape. Depi yo kidnape yon etranje, li fè gwo tole dan laprès, li bay gwo pwoblèm, fè gwo plenyen. Men anpil fwa tou se fim wi. Ou pa wè gwoup mèsenè ke yo te kidnape yo. Alò se pa mèsenè, misyonè dizon. Gwoup misyonè ke yo te kidnape yo. Ou sonje sa? Yo te di se pa lagras wi, pa kout priyè ke yo te sove. Kòmsi Lèzetazini Damerik gen de Ameriken, Lafrans gen de Kanadyen ke yo kidnape la. Yo pa deplwaye pyès fòs pou ede rezoud sa. Yo pito ap pase n nan tenten, woule n nan farin. E malerezman ke w gen de nèg ki kwè ke pou yo viv alèz, pou yo viv tankou moun, se sèl Lèzetazini Damerik k ap ba yo opòtinite sa a. Ou vwè? Pou konprann sa k ap pase la a, lavi a parèt konplike e menm difisil. Ki mande sans de responsabilite.